Ok, men bis la ap vini. Sorry, kamera ap sekwe. Men bis la ap vini. Men bis la ap vini. Nou wè? Nou wè bis la? Ok. Ban m kenbe kamera konsa pou lè ap desann pou nou ka wè. Apre sa m ap jis vire kamera. Ban m bay zoom pou nou. Ok, men moun yo ap desann. Men yo. E gason sèlman. Nou wè ban m, ok, men yo. Nou wè mezanmi, gason sèlman. Yo anpil. Gason sèlman. Nou wè, pakèt, an pakèt, an pakèt, an pakèt, an pakèt moun, gason. Nou wè moun yo mezanmi, moun yo te vle viv, nou wè. Nou, ban m avanse. M te vle avanse, m ap, nou wè yo. Ban m avanse. Talè. Fò m avanse pou yo pa wè kamera. Moun yo rive, sa y ap di yo la? Men moun yo, men moun yo. Sorry, m ap, sorry, m ap monte kamera pou m ka montre nou pi byen. Ok, nou wè moun yo la. Ils vont travailler avec 400 Mawozo. Prudent partout. Ok. E moun yo ki rive la, mezanmi. Antouka. Ok, m pa montre, m pa gentan montre nou bis lan k ap retounen sou Tarnac lan. N ap gade pou nou wè. Jan m di nou an, depi nou wè, depi m wè Superior yo poko monte, sa vle di gen moun, sa vle di ke gen moun anba sou pis lan toujou depi Superior yo, yo poko, yo poko monte. An atandan, ban m mete kamera sou moun yo pou nou kapab wè. Jan m t ap di nou an, avyon ki vini jodi a, li gen 74 moun ladan l, e tout moun sa yo se gason sèlman, pa gen prezans fi. Dayè, n ap gade ansanm la, nou sot wè tout moun yo ki t ap desann bis la, se gason sèlman, pa gen prezans fi ladan l, nan avyon sa ki vini jodi a. Wè la. Ok, men bagay moun yo ap monte. Bon, men bagay moun yo ap... Ok, ti diferans sa pou nou te ka fè ansanm. Men bagay moun yo ap monte, men moun yo ap vini la, e mwen wè gen youn nan siperyè yo k ap monte avè yo. K ap monte avèk moun yo. Men diferans. Nou wè, lè se pa moun Meksik yo ki vini, e konsa mwen toujou fè diferans lan. Paske lè y ap pote, lè y ap vini avèk bagay moun Meksik yo, yo pa vini avè yo nan ti machin sa nou wè la, yo vini avè yo nan yon bwat, nan yon machin ki fèt an stil bwat, nou toujou wè. Ok, nou toujou wè sa. Donk se youn nan siperyè yo, madam nan n ap gade la, m ap, ok, se youn nan siperyè yo k ap monte avèk bagay moun yo. Sûrement, tout 74 moun nan, tout 74 gason yo, yo menm yo la. Ok, men n ap gade la. Men bagay yo, men yo, m bay zoom pou nou. Ok, yo vin kanpe la, ok, anfas nou an la, yo avanse. Oh, yo avanse, machin nan bare. Oh, yo avanse. M ap leve kamera a kanmenm. Yo avanse men machin nan, machin sa la mezanmi ki bare m, ki fè nou pap ka viv li jan nou ta si. Ok, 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 ok. Men yo avanse la pou nou, vwala. Yo avanse la pou nou. Ok. Donk sa vle di l ap pi fasil. Ok. Vwala. M jis pa swete yo wè kamera sèlman. Ok. Donk. Men le pli souvan, se toujou paspò moun ki soti Texas yo, pyès moun ki soti Texas yo ki toujou difisil pou jwenn. Tout pa janm fin jwenn pyès yo, pyès yo vrèman, kontrèman a moun ki soti Meksik yo. Yo toujou jwenn tout afè yo. Moun ki soti Meksik yo, yo toujou jwenn tout afè yo, yo pa janm nan plenyen. Men tout moun ki soti Texas yo, gen anpil ki toujou ap vini chak jou retounen vin chèche pyès yo, yo pa janm jwenn ni. Genyen ki di se depi lòt bò a yo fè yo jete pyès yo, fè yo jete valiz yo, nou konprann? E sa ki konn fè tou, lè moun nan vini la, sitou lè l vin wè l pa jwenn pyès li, pafwa rezidans, e yo konn gen rezidans Chili yo nan bagay yo, lè yo pèdi l, lè sa yo konn vini vrèman awogan, yo konn vrèman, yo konn vrèman ap joure, nou konprann, yo konn vrèman sou chòk, ap kriye, paske yo wè, E pyès, deja pou jwenn yon pyès an Ayiti li difisil epi ou wè w gen pyès ou w ap chèche l ou pa jwenn e ou pa gen yon ide de kote li ye. Nou konprann? Li pa fasil. Donk men moun yo la. M jis swete yo pa wè kamera. M ap fè atansyon. Ti diskisyon sa n ap gade anfas lan la mezanmi li toujou fèt chak tan, chak fwa. Li toujou fèt. Sitou lè moun yo vin rekipere pyès yo la, yo pa jwenn. Ti diskisyon sa nou wè k ap fèt la toujou fèt chak, chak, chak fwa gen depòtasyon. Lè se moman pou moun yo rekipere bagay yo toujou, toujou, ti diskisyon sa avèk polisye yo toujou fèt la. Pandan n ap gade anfas lan la. Pou ou menm ki fenk monte, m ap di w bonswa, bonswa. E jodi a gen yon vòl ki soti Texas. Pou ou menm ki fenk monte, m ap repran, repran, repran pou nou. Gen yon vòl ki soti Texas jodi a. Jan nou konnen, nou toujou live nan ayewopò Toussaint Louverture. Jodi a se vandredi 15 oktòb. Nou live ankò nan ayewopò, nan airport la, pou nou kapab kontinye fè w viv depòtasyon sitwayen nou yo, zanmi nou, anfèt nou, frè nou, n ap di sa konsa ke blan meriken, li menm, l ap voye vini. Ok, m ap retounen sou sa m t ap di a, pandansetan bis lan, li menm, l ap tounen. Ok, ban m mete pou bis lan pou nou. Ok, men bis lan. Men bis lan. Men bis lan, n ap gade. Pou ou menm ki fenk monte, moun sa yo n ap gade la, se dezyèm gwoup moun ke nan premye avyon ki vini, anfèt, nan avyon ki vini jodi an, pa gen 2 avyon, se yon sèl avyon n ap gade, se dezyèm gwoup moun ke bis lan li menm li te desann sou Tarnac lan, li te al, li te al pran. Ok? Donk moun yo la, n ap tounen la pou ou menm ki fenk monte. E moun yo ale, ok. Men, men, men tant lan m t ap eksplike nou an. Lè yo vini, moun yo al chita anba tant lan la, epi y ap pote manje a ba yo. Se yon nouvo tant ke ONM li menm li mete a la dispozisyon de moun sa yo ki soti nan peyi Texas, ke blan meriken li menm li kontinye ap depòte. Lè yo te konn vini, yo te konn antre anba tant nou wè n ap gade la yo, anba tant sa yo, m toujou eksplike nou nan chak live ke gen diferan òganizasyon ki la, tankou MSPP, OIM, Kwa Wouj e UNICEF. Ok, UNICEF li menm li gen tant pa l apa. Epi jodi a lè m rive la, mwen wè tant sa e mwen aprann ke se ONM ki mete li e n ap gade yo mete chèz tou avèk tab pou moun yo manje olye ke yo rete anba tant lòt bò sa, anba tant ke yo te konn rete dabitid lè yo vini an. Kounye a yo gen yon tab pou yo lè yo jwenn, lè yo fin pran manje a pou yo chita pou yo manje. Ok, bis lan li menm li retounen sou Tarnac lan. Se dezyèm gwoup moun e nan dezyèm vwayaj ke bis lan li menm li vin depoze la jodi a. Ok, pou moun ki fenk monte yo, vòl ki vini jodi a, li gen 74 moun ladan l. 74 moun ki pa gen repatisyon, se sèlman gason sèlman ki ladan l, 74 gason nan vòl ki vini jodi a. Donk, moun yo gentan vini la, n ap gade moun yo la, moun yo sou liy e pou y al rekipere bagay yo. Donk, fò m fè atansyon pou kamera. Fò m fè atansyon pou kamera, n ap gade la, moun yo ap apwoche timidman. E pandan polisye yo ap site non moun. E chak moun sa yo gen yon ti kat nan men yo. Chak moun sa yo gen yon ti kat nan men yo. Lè polisye a li menm li gen yon ti kat nan men l tou. E pi, k ap site non moun yo, pa k ap site non moun nan, k ap site nimewo an. Sa vle di, depi nimewo a nan men w, valiz lan li pou ou. Sa vle di, depi nimewo a pa nan men w, ou pa gen valiz. Fò m di nou tou, ke gen anpil valiz ki konn vin la, moun yo poko menm vini menm. E sa t konn mete diskisyon. Gen anpil valiz ki konn vini, swa moun yo vini deja, oubyen moun yo poko menm vini. Nou konprann sa vle di gen anpil valiz ki la, m ap gade la, ke moun yo poko janm vini, poko janm rantre. Sa vle di, jan l ye, jan l ye, w ap rantre kanmenm. Sa vle di depi valiz ou la, tout pyès ou la, menm si wè w nan peyi a toujou, yo poko di w anyen, w ap vini. Nou wè? Sa vle di la, li vrèman konplike. Gen yon pakèt valiz moun ki la, epi moun yo poko menm rantre menm. Nou konprann, n ap gade la moun yo, y ap rekipere, y ap rekipere bagay yo. Ok? Se jan nou wè a, mezanmi, depòtasyon an, li poko fini. Li poko fini. Li fenk kare. Mwen m ta renmen, m ta renmen l kanpe. M ta renmen l kanpe, menm si toujou gen depòtasyon, wi. Toujou gen depòtasyon. Toujou, toujou gen depòtasyon. Li jis pa t fèt souvan. E depòte yo te konn plis voye vini yo, se moun ki te nan prizon. Yo gen yon non yo ba yo, wi, DP, yon non konsa. Ok, dayè, e gen youn nan siperyè ki di m nan semèn k ap vin la, gen y ap voye vini. M pa konn si se DP non, non an echape m, men se yon non ki apeprè sa. Y ap voye vini nan semèn k ap vini an la. Sa vle di lè moun sa yo vini, paran yo vini, yo siyen pou yo, si e dcpj y ap voye yo, mennen yo dcpj byen trankil. Sa vle di tout moun pa okouran, nou konprann? Men la, se diferan, se yon lòt depòtasyon, se yon lòt stil depòtasyon. Toujou menm depòtasyon, men yon lòt stil. Sa vle di se depòtasyon chak jou, chak jou, chak jou depòtasyon. Nou konprann? E yo di ke l t ap dire yon mwa, yon semèn, menm si mwa a poko rive vreman, men èske l ap dire yon mwa, yon semèn vre? Èske l p ap dire plis ke sa? Èske l p ap dire plis ke sa? Gen moun ki mande m èske vòl Meksik la kanpe. Vòl Meksik la, ou pa ka konnen ki lè l ap kanpe. Menm moun yo konn annik rete epi yo di yo gon vòl Meksik. Ok? Gon vòl Meksik. E rete moun yo konn annik rete siperyè yo, wi. Alò, m ap di nou pou m byen presi. Yo konn di yo annik rete lè yo panse ke demen si Dye vle ap jis gen vòl e Etazini sèlman, epi yo di yo gon vòl Meksik. Nou konprann? E vòl Meksik yo, pou ou menm ki fenk monte, se pa volontè vre, paske mwen te eseye pale avèk kèk migran lotrejou, lè vòl Meksik lan te vini an, yo di m non, se pa volontè, yo pa t ap janm fin depanse tout kòb sa, epi tou pou yo ta annik, pou bon plezi yo, yo di ok, y ap retounen nan peyi yo. M te gentan konnen se pa t volontè, m te jis vle konfime. Men pou te konfime, fò te gen aksè pou te pale avèk yon moun k ap viv sitiyasyon yo. Ou konprann? Jan nou wè a la, mezanmi. Mèsi, mèsi anpil a nou tout ki anba live la. Mwen vrèman renmen sa. Mèsi anpil, anpil, anpil. Mwen ta renmen pou yo ta di m, ok, bon, jodi a e dènye jou depòtasyon, wi. E m t ap kontan anonse nou nouvèl la, m t ap kontan sou live la avè nou pou m t ap di nou. Nou konnen jodi a e dènye jou depòtasyon, m konnen anpil nan nou t ap vrèman kontan tande sa. Mwen pèsonèlman m t ap twò kontan paske yo gentan voye twòp moun, twòp moun, yo gentan voye twòp moun tounen, twòp moun te deyò. E yo voye anpil, anpil, anpil moun tounen, sa pa fè m byen ditou. E m konnen anpil nan nou sa pa fè byen. E m konnen sa pa fè nou byen alò. Menm si gen nan nou k ap fè ti retisan, k ap di, oh, k ap di ti koze negatif, nou konnen trè byen nou pa renmen lè y ap voye. Imajine w, lè moun nan lòt bò a, nan yon lòt peyi, li itil fanmi l, nou konprann li itil peyi l. Donk, m konnen malgre n ap di koze negatif, nou ofon vre, m konnen nou pa renmen sa k ap fèt la. E sa k fè lè nou di yon bagay negatif, m jis pase sou sa paske se emosyon k ap fè n di sa n ap di a. Menm si moun nan li te la nan peyi vwazen an. Li te la nan peyi vwazen an, depi l rive l ap travay, li vle fè ekonomi, li pa ale pou plezi, li konn pou kisa l ale, depi li vle retounen nan peyi l vin regle yon bagay serye l ap fè l. Menm si se la wi l te ye nan peyi vwazen an, travay sèlman pou l p ap travay. Pwoblèm nou konnen nou konnen lakay nou pa gen travay. Gen travay wi men li fèt pou nou konprann sa m vle di a. Donk, lè tout moun sa yo vini d'un coup nan yon peyi, nou konnen pa gen travay, nou konnen bagay la p ap fasil. E lè moun nan li yon lòt kote, jan l ye, jan l ye, jan l ye, jan l ye, li degaje l. E lè l nan yon lòt kote, lè l nan yon lòt peyi, se mwen menm, m ap pale antanke mwen. Lè l nan yon lòt peyi, nenpòt travay li jwenn nan li fè l. Paske lè l lakay, li pa ka fè nenpòt travay vre, paske nou menm Ayisyen nou renmen souzestime moun. Nou renmen souzestime moun. Depi moun nan ap fè yon travay, nou te gentan wè, oh, ki travay entèl ap fè la? Ki travay entèl ap fè la? Se, nou konprann? Men lè moun nan lan yon lòt peyi, menm si li te jwenn sak lan nan lari an la pou l leve l, li konnen l ap leve l e lajan l ap fè. Men lè l nan peyi l vre, l te mèt wè pil sak lan la, l p ap leve l paske l konnen gen yon lòt parèy li ki pral kritike l, ki pral sesi, ki pral sela. Pandansetan lòt parèy li an menm pa menm ap travay menm. Nou konprann? Tout moun, m si ke nou, tout moun nou wè k ap gade la, ke yo depòte la konsa, tout ap travay, tout ap degaje yo. Nou imajine nou, moun nan tounen nan peyi a, epi l pa menm ap travay menm, nou konnen mood lan, li p ap menm jan. Donk, ban m kontinye. Nou gade, n ap gade moun yo la ki, bon, y ap fè yon ti lapli deyò an la. L ap fè lapli deyò an. N ap gade moun yo la ki prèske e fin pran akseswa yo. Nou wè ti bagay lan prèske vid, nou wè. E vwala. E yo kòmanse, a m pèdi sa. M pèdi li, nou p ap ka jwenn li, men se pa twò grav. M pa t vrèman anvi pran l tou kote moun yo ap manje a. Nou wè anba nouvo tant ke ONM mete pou moun yo, moun yo ap manje, moun yo chita byen enjoy yo. Y ap enjoy yo avan ke y al fè rès pwosesis yo. E avan ke y al fè lòt bagay yo, donk y ap manje la, nou konprann? Paske lè moun nan fin fè tout pakou sa, lè li rive, li enpòtan pou li jwenn yon ti manje pou li manje, pou li bwè yon ti ji, apre sa pou li di, ok, bon, m fin manje kounye a, sa m ap fè? M ap rantre lakay mwen, kounye a li pral panse a ki kote l prale kounye a, èske l pral kay yon fanmi? Gen, mezanmi, gen moun ki la, nou konnen gen anpil ki la, gen moun se moun Okap yo ye, gen anpil moun tou yo depòte Okap, se moun Pòtoprens yo ye, nou konprann? Yo pa annik gade nan paspò w, yo wè kòmsi se moun Pòtoprens ou ye, yo voye w Pòtoprens non, yo pa ba w regle anyen pou yo non. E depòte y ap depòte yo depòte w. Chans pou ou, e Pòtoprens yo lage w, ou tou moun Pòtoprens, ou se moun Kafou, ou gen moun, ou se moun Okay, tan mye pou ou. Men sa ka rive move chans pou ou, se Okap yo lage w. Imajine w, yo lage w Okap, ou pa t menm gen yon goud nan men w. Bon, pafwa, ti kòb, gen dwa OIM di l ap ba w yon ti kòb, malchans pou ou, nan moman w rive a, OIM, lajan OIM fini. Nou konprann? Lè m di nou sa, e pa jwèt non, mezanmi. Moun yo anba a la, nou wè moun yo bò MSPP an, y ap fè tès. Y ap fè tès kowona. Y ap fè tès kowona. Mwen m ap gad. Y ap fè tès kowona epi la, jan m di nou an, y ap manje. Epi anba lòt tant, anba tant, mwen m pa ka twò. Anba lòt tant sa la, kote nou wè polisye yo, se la OIM ye, e ki pou fè moun yo ranpli yon seri de papye, epi ranpli yon seri de papye, ba yo ti kòb, ba yo ti sa y ap ba yo an. Ti sa y ap ba yo a, paske yo pa vrèman ba yo kòb vre, nou konprann? Epi pou moun yo menm yo ka ale, si gen pa gen kote pou yo dòmi, ONM mennen yo nan otèl, letan ke yo pale, yo jwenn, yo kontakte fanmi yo, epi se sa. Gen yon lapli deyò a la, mezanmi. Gen yon lapli deyò a. Lè m di nou sa. Lè m di nou sa, bagay lan pa dous. Bagay lan pa dous menm, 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 menm. Bagay lan pa dous. Menm, menm. Lè mwen pa desann, nou panse pa gen depòtasyon. Donk, mwen nan obligasyon pou m toujou desann. Non sèlman m ap fè travay mwen, mwen desann pou mesaj yo m ap resevwa yo tou, ki pa fè m byen ditou. Menm, menm. Tankou lè yon moun di m ke l ap chèche moun, yo gen plizyè moun y ap chèche yo pa wè. Ou pa ka konnen si moun sa yo, yo vivan oubyen èske yo pa vivan. Èske moun sa yo, yo nan prizon? Èske y ap lage yo? Èske lè yo lage yo, y ap ba yo yon chans? Oubyen èske y ap voye yo Ayiti? Nou kon, prefere ou te gen nouvèl moun nan, ou konnen moun nan nan prizon, oke, men ou pa gen nouvèl moun nan ditou. Nou konprann sa m ap di nou an, sa pa yon bon sansasyon ditou. Menm, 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 menm. Ou pa gen nouvèl moun nan, ou pa gen nouvèl, ou pa konn sa k ap pase, sa ka rive, ou pa janm tande l, move chans pou ou, ou pa janm tande l ditou, ditou, ditou. Sa vle di, si w gen yon moun ou pa janm tande, e moun nan li te pwòch avè w, te konn pale avè l souvan. M ka konprann ke yon 2 jou, 3 jou nou pa t konn pale, men nou pa t konn fè yon semèn pou nou pa t pale. Kounye a w ap kouri sou mwa, 2 mwa, ou pa janm tande moun sa yo. Kounye a la, ou pa, bon, swa moun sa mouri, eskize m wi, swa moun sa, oubyen gen yon bagay ki rive, nou konprann? Epi, fò m di nou tou, lè vòl Meksik lan te vini lòt fwa a, l'autre jour an, m ap pale avèk yonn nan migran yo, men li te asire l ke pa t gen kamera sou li. Epi l ap di m konsa ke, lè w nan raje a, madanm, se reyalite a, wi. Si, pa egzanp la, si w wè m avèk madanm mwen la, madanm mwen pa ta ka mache, oubyen li ta tonbe, li pa ka mache, se kite l nan wout la ale, wi. M di, kisa? Kite nan wout ale, madanm ou? Li di wi. Ou pa ka rete, moun pa pran swen moun nan wout sa, se tout koukouch klere pou je w li ye nan wout la. Nou imajine nou? Li di l konn ap gade moun yo ki prale nan dlo, ou prale, ou pa ka fè anyen pou yo. Ou pa ka fè anyen pou yo, ou menm fò w sove po w. Ou pa ka fè anyen pou yo, fò w sove po w. Nou konprann? Se pa ti jwèt non. Se pa ti jwèt. Wi, se sa l t ap eksplike nou ki te vrèman di. Li di depi yon moun ou frape ti pwent zòtèy ou nan raje a, se pou ou. Nou konprann? Se pou ou. Li pa, yo pa ba w regle anyen pou yo. Fò yo menm, fò yo mache, paske wout la long, fò yo rive. Nan yon wout konsa, ou pa ka rete ladan l, se degaje w soti ladan l, nan raje a. Nou konprann? Lè m di nou sa. Wi, m t ap byen renmen mete kamera sou moun yo la, nan nouvo tant ke ONM fè pou yo, ke m vrèman renmen. E, men, malerezman, gen yon bis, jan m montre nou an la, yon bis UNICEF ki bare espas lan. Donk, nou sanse, se sanse lafen, jan m toujou di nou an, depi avyon an rive, moun yo desann sou tarmac lan, resevwa moun yo. E lè yo rive sou tarmac lan, yo bay moun yo kachne. M pa konn kisa yo di yo, si yo di yo byenvini, m pa konnen kisa yo di yo, men yo toujou desann ak kachne pou bay moun yo. Epi, apre sa, akonpanye moun yo, mete moun yo nan bis lan. Bis nou toujou wè ki toujou pran moun yo sou pis lan, vin mete yo anfas nou an la. Epi, lè moun yo rive la, yo desann. Men moun yo pa janm desann. Nou konnen gen gason, gason fò anpil. Lè nou resi wè yon gason ap kriye, konnen bagay lan vrèman di. Men gen anpil lè w wè yo desann la, yo di, bon, sa nou vle m fè? Bon, voye m nan peyi m. M ap jis al prepare m pou m retounen ankò. Men souvan e fi yo, nou konnen medam yo menm yo. Bon, nou konn medam yo, m pa vre bezwen ba nou twòp eksplikasyon, nou konnen medam yo, kòman yo ye, y ap kriye. Epi, lè yo rive, yo rantre anba tant sa yo. Ok? Anba tant sa yo ki gen diferan òganizasyon ki pou ba, ki pou fè swivi pou yo. E jan m di nou an, gen yon nouvo tant la, ki lè yo fin prè manje, e pou yo chita, pou yo manje letan ke yo menm yo rantre lakay yo. Donk se sa. Epi nou te ansanm, nou te wè lè yo t ap resevwa tout bagay yo, men kounye a bagay lan vid, ti machin nan vid, yo fin rekipere tout bagay yo. Donk se sanse lafen. Pa gen yon dezyèm vòl, se yon sèl vòl ki te gen pou Pòtoprens. Pou jodi a, e nou sanse rive a lafen. M pral eseye sòti deyò a pou m wè si m ka pran kèk ti videyo ki p ap fasil ditou. Si m pran li, m ap lage l sou paj lan pou nou. Men si nou pa wè m pa lage yo pyès videyo, konnen m pa gen posiblite pou m pran. Depi m ka pran l, m ap pran l. Depi nou pa wè l tou, konnen mwen pa vreman, mwen pa kapab. E sa m ta ka di, prefere moun sa yo se lakay yo yo retounen olye ke omwen fanmi yo a gen nouvèl yo, olye ke gen menm ki pa gen nouvèl, gen fanmi yo pa gen nouvèl yo ditou, e gen se mouri yo mouri. Mwen menm k ap di nou sa, m konnen se pa pwòch mwen non, men m konnen se gen moun ki mouri nan wout ke y ap di m tèl moun, tèl moun, moun ke m te konnen depi piti, y ap di m ke depi m te piti, m konnen ke ki mouri, sa vle di m konnen sa m ap di nou an, se pa yon bagay ki fasil, men lè nou wè moun nan fin fè tout trajè sa, epi yo voye l tounen lakay li, mwen menm, se vre moun nan li fache, se pa t sa l te swete, men prefere se lakay ou yo voye w tounen, olye ke se nan raje w rete w mouri, paske w konnen blan pa vle wè nwa, sitou, sitou ayisyen. E yo di konsa ke malgre afriken yo pa ka fè afriken sa, paske di moman ke yo ta pran yon afriken, afriken sa, y ap boule avyon an. Men se sou ayisyen, se sou nou menm yo gen plis fòs, nou konprann? Se yon bann egare nou ye, nou pa konn kòman pou n defann nou. Donk y ap toujou, mezanmi, moun yo rete yo voye tout moun sa yo tounen. Sa pa, se pa jis sa pa posib. Se paske se nou yo gen plis fòs. Gon yon pwovèb wi moun yo konn itilize ke m pa sonje, po foumi, po foumi, fig mi, se sou sa yo gen fòs. Donk yo pa ka fè lòt. Ayisyen, e mesye an di m lòt fwa, yo konn wè, si yo wè lòt nasyon kanpe, e yo wè ayisyen, y ap pran lòt nasyon yo ba yo pase, epi y ap voye, y ap refize ayisyen yo. Nou konprann? Sa vle di, pa gen yon kote, pa gen yon kote nou pase pou yo renmen nou, pou yo ban nou valè nou merite, alòske nou gen valè. Nou gen valè. Pa gen yon kote nou pase pou moun. M pa ka di w si se nou k pa fè valè tèt nou, m pa konnen. Men depi Ayisyen rive yon kote, tout moun wè nou yon lòt fason, yo wè nou yon lòt jan ki pa posib. Nou konprann? Antouka, mwen pase wi. Mwen pral kanpe live lan. M panse mwen pral enfòme pou m konnen demen si Dye vle si ap gen la. Wi, dan pouri gen fòs sou. Dan pouri gen fòs sou. Ah, bon, ok, m te wè li, gon zanmi ki voye l, m pa gentan wè l. Donk, mwen pral kanpe live lan. M ap kanpe l. Paske nou sanse rive nan fen, jan m eksplike nou deja, m fè yon rezime pou nou, yon kout rezime de tout sa ki pase yo, e nou fè yon ti pale tou. Mwen, m toujou pran plezi pou m konvèse avèk nou. Se kòmsi nou te yon fanmi. M santi m byen, m ap pale, e mwen jwenn moun k ap reponn mwen. Nou konprann, sa fè m vrèman plezi. M ap kanpe live lan. E m ap enfòme si ap gen vòl demen si Dye ve. Depi ap gen vòl demen si Dye ve, n ap wè pi rèd. Toujou menm ti kote a, nan menm ti espas la. Dan pouri gen fòs sou bannann mi. Vwala. Wè, se sa. Egzak. Ebyen, se nou menm sa. Se blan avè nou. Se blan yo avèk nou. Yo gen pwoblèm avè nou. Yo pa gen pwoblèm avèk po nwa non, yo gen pwoblèm avèk Ayisyen. Paske si yo te gen pwoblèm avèk po nwa, lè yo t ap, m panse yo t ap aji a Afriken an, a Afriken yo jan, a lòt moun ki gen po nwa yo, jan yo menm yo aji avè nou, jan y ap fè n pase mizè, se kòmsi nou pa t fèt pou n chèche lavi tou. Nou konprann? Wè. Ebyen, mwen prale. Mwen prale, mwen swete nou pase yon trè bòn fen de journée. E se sa. Sa m ka di. Toujou rete, fè anpil vijilans, w ap sòti si w nan lari, pridan, fè anpil pridans, e peyi a pyeje, atè a pyeje, fòk nou fè anpil pridans, sitou si w an Ayiti. E penpòt kote w ye a, tou fè anpil, anpil, anpil pridans. Toujou priye avan w sòti. E wi, se sa m ka di. M ale, n ap wè demen si Dye ve. Babay tout moun. Babay, ke Bondye beni nou.